Entènèt, bonswa. Mwen salye chak moun k ap gade videyo sa. Kote mwen vin fè nou konnen, men manman Penmba ki se Azo ki ap bay bon sèvis avèk Ayisyen. Viza ki espire avèk ni viza ki pa espire. Mwen vin fè nou konnen 3 desanm 2020, bonè bonè, tèt dwat, de Campinas, Manaus, Ayiti, ye Ayiti, Manaus, Campinas. Ou menm ki gen viza ki espire, w ap rete tèt frèt. Ou menm ki gen viza ki pa espire, tèt frèt. E kote Kopa li menm k ap fè chèlbè l, n ap kite l fè chèlbè l, n ap vwayaje nou nan ti Azo nou la. N ap kenbe men avèk Azo la. Toutotan li vle, n ap vle tou. E mwen pa konseye yon moun ki gen viza espire, ni moun ki pral Chili, Brezil, pou yo pral pran vòl Sendomeng. Paske Sendomeng p ap kite ou anbake avèk viza espire a. E kòm yo di chache patat nan branch se chans, si toutfwa ke nou vle pran chans, nou ka tante yon chans, men li pa ase fasil. Sendomeng pa vle. Sendomeng pa vle nou vwayaje sou viza espire a. E nou menm pèp ayisyen, kisa pou nou fè? Se pou nou rele, pale pou vwa nou rive nan zòrèy e gran plantè yo, gouvènman nou yo, pou nou wè si yo te ka fè yon pale, fè yon chita pale avèk e Panama, si yo te ka retire kesyon bagay viza tranzit sa. Paske viza tranzit la, li pa bon pou nou. Li pa bon pou nou ditou, ditou, nou menm Ayisyen yo. Se pou nou wè si nou te ka fè yon ti chita pale. E lè nou wè live yo, tout sou Facebook, kòmante, toujou lage menm kesyon an ke nou rele aba dèyè viza tranzit la. Paske gen anpil nan nou menm ki gen viza nou ki nan Kopa, jiska prezan Kopa poko janm ka di anyen avè nou. Kopa poko janm ka di anyen avè nou. E nou menm ki gen viza nan Kopa, ki pa ka vwayaje nan Azur, ki pa gen kòb ankò ki pou ta achte yon biyè nan Azur, fòk se Sendomeng pou nou ta antre al vwayaje. Sendomeng pa dakò nou anbake avèk viza espire a, e Kopa li menm, li pa janm di anyen. Viza tranzit la vrèman konplike pou nou. E pou nou rele, tout live yo nou jwenn yo, n ap jis fè kòmantè sou menm kesyon aba viza tranzit Panama a. Paske Panama pa pran Ayisyen pou anyen ditou, ditou, ditou. Kòman fè se sèlman Ayisyen, tout lòt nasyon pase alèz, men Ayisyen pa ka pase alèz? Sa ki pi mal la, ou si w ap soti Ayiti, ou mete yon viza tranzit, viza tranzit sa sèlman pou pase rive Brezil, si toutfwa w ta vle retounen, ou pa ka retounen sou menm viza sa. Fòk se yon lòt viza pou w mete ankò. Egzanp, si toutfwa yon moun ap soti Brezil, li pral fè 3 mwa, menm lè l ta pral fè yon mwa, li te mete yon viza tranzit l al Ayiti. Lè l ap tounen, fòk li tounen jwenn yon lòt viza tranzit ankò. E tandiske bagay la pa ase fasil pou jwenn viza tranzit la. Ayiti, yo konplike l anpil, kote y ap mande w fòk ou gen kat elektoral ki tradui an espanyòl, yon pakèt lòt papye. Bagay la vrèman konplike pou nou. Li konplike anpil anpil. Se pou nou manyen rele, rele, si toutfwa ke nou ka vwayaje nan Azul, vwayaje nan Azul, paske e Kopa li menm nou ta sipoze fè Kopa pèdi chèlbè l. Li ta dwe pèdi chèlbè l, Kopa pa ta dwe asepte avèk viza tranzit sa. Nou pa pral rete lakay Panama. Se pase nou ap pase. Sa vrèman konplike. Li konplike anpil, anpil, anpil. Mwen pote ti videyo sa pou nou, kote m fè nou konnen Azul ap bay bon sèvis, li respekte lè, li respekte lè anpil, olye li ta vole nan lè yo, li prefere vini pi bonè. Pa egzanp, vòl 14 novanm nan, li vrèman bon, li pase trè byen, kote li te gen pou li te sòti Campinas depi a 6 è. pou l te rive Ayiti, e li t ap dekole Ayiti a 3 zè 45, 3 zè 45, li gentan ateri, li vole lè li rive Manaus, kote li t ap vole a 11 è pou Campinas, depi a 10 è li gentan vole, li rive Campinas a 4 è di maten byen bonè, san okenn pwoblèm. Si toutfwa nou ka vwayaje nan Azul, ou menm ki gen viza, ou menm ki gen viza espire, vwayaje nan Azul. Gen anpil moun ki te gen viza nan Copa, yo jis kite yo. Yo kite viza sa, si toutfwa yo vle kansela l, yo kansela l. Si yo vle jwenn lajan tou, si yo ta vle bay lajan, y a bay li. Moun nan achte lòt biyè l, li vwayaje nan Azul. Pou 14 novanm ki sot pase a la, ki se samdi an, gen anpil moun ki te gen viza nan Copa, eskize m, ki te gen biyè nan Copa, yo jis kite yo. Yo rele kansela, kansela biyè a epi achte biyè nan Azul, yo antre isit Brezil. E Copa li menm li fè konnen si toutfwa ke yon moun kansela yon biyè, li la pou li jwenn ti sa yo ap bay la jis aprè 12 mwa. Ou pa bezwen mete nan tèt ou ke ou pral jwenn tout kantite kòb ke ou te bay la. Yo gen pou yo diskont ou anpil ladan li. Ou menm ki pral Chili, ki gen viza espire, pa pran chans antre Sendomeng pou al vwayaje nan, pou pral di konsa ou prale Chili, w ap pase alèz, ke ou p ap kapab. Ou p ap kapab. Jis fè tout mwayen posib, si toutfwa nou ka pran Azul antre Brezil, antre Brezil. Paske bagay yo vrèman konplike. Yo konplike pou nou anpil anpil. Se konsa mwen te pote ti videyo sa pou nou. Mwen di mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl la, avèk tout nouvo abòne yo e avèk sa ki ponko abòne yo tou. Ke m di nou abòne avèk chanèl la. Chak ti enfòmasyon ke m jwenn, m ap pote l pou nou. Jan m jwenn li an, m ap lage l. E mwen p ap manke di nou mèsi pou 777 moun sa ki ban mwen love deja.